Béni soit l'Éternel, béni soit le Dieu d'Israël, béni soit le Dieu de Jacob, le Dieu d'Abraham, d'Isaac. Oh, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Chers frères et sœurs et amis des ondes de la radio Larue Internationale, kèlkeswa kote w ye, e m pa konn ki lè l ye kounya, kote ou branche w ap tande radio La Roue kounya, m pa konn ki lè l ye, men m vin di w la paix du Seigneur avè w. La grâce de Dieu sou ou. L'onction de Dieu rantre lakay ou kounya. M pa konnen si se nan travay ou ke w ye, oubyen si se dèyè volan ke w ye w ap kondwi, oubyen m pa konn nan ki lye ke w ye kounya. Men m di w ke Lespri de Dieu, le Seigneur antre lakay ou kounya menm, atravè emisyon sa a, ki se emisyon de méditation de la parole et de la prière. Lapriyè pa fèt san lapawòl. Si m di w ke m pral priye ansanm avèk ou, fòk mwen kapab montre w sou kisa m pral priye e sou kisa n ap pale. Nou te di w tout mwa desanm nan nèt, ki douzyèm mwa, douzyèm mwa de lane, e nou p ap bliye remèsye le Seigneur ki travèse nou 11 mwa nan ane a. Pandan 11 mwa sa a, gen bagay se kay moun ou tande l, men l pa rive lakay ou. An nou di Bondye mèsi. Nou salye PDG nou, le frè Joens, nou bay Bondye glwa, sèvitè sa ke le Senyè fè nou kado nan sektè evanjelik la, ki ouvè pòt radyo La Roue pou levanjil preche, e m mande chak oditè, oditris mete frè Joens e fanmi li nan bi priyè pou toujou priye, paske si w kapab genyen m, si w kapab toujou ap tande m, ap lapriyè ansanm avèk ou, se paske sèvitè a ouvè pòt radyo sa pou l ban m priye, pou l ban m preche levanjil. Nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi, nou louwe le Senyè, nou salye ankò, nou salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche, e ke lonksyon de Dye kounya menm kapab touche w. E mwa sa nou te di w ke n ap lapriye ansanm avèk ou, la prière contre les rêves du diable. La prière contre les rêves du diable et la prière pour l'accomplissement des rêves et les plans de Dieu. Nou te wè dènyèman, nou te wè avantyè, nan jou pase yo, nou te wè ke e plan ènmi an ap fè aprè lamò de Joseph, aprè lamò de Joseph an Ejip, e akoz de Joseph ki te premye minis an Ejip, e Izrayèl te benefisye yon favè akoz de Joseph, men aprè lamò de Joseph, vin gen yon lòt wa, yon lòt farawon ki vin monte, nou te wè ke wa sa l pa konnen Joseph. Enben, lè wa a gade, li wè Izrayèl ap grandi, Izrayèl ap miltipliye, kwase, miltipliye, e misye panike, misye di, misye rele tout chèf yo nèt, li di, an nou mete de chèf sou Izrayèl ki pou peze l, ki pou fè l fè travay di, pou l fè travay di, afen ke pou Izrayèl pa ka gen fòs, paske kè misye ap sote, l panike, l di, si gon lòt nasyon ki leve kont yo, si Izrayèl al mete tèt ak lòt nasyon sa a, yo ka touye Ejipsyen yo. Enben, misye fè yon plan kote pou l kapab detwi Izrayèl nan travay fòse. Malgre tout plan ke misye fè, Izrayèl ap grandi pi rèd. Amèn. Amèn. Sa vle di, byeneme, les plans de Dieu sou lavi w, se pa lè plan, plan Bondye sou lavi w menm, e m ap toujou, m ap redi w sa ankò nan seyans de priyè sa yo. Lè w t ap fèt, lè w t ap soti anndan vant manman w, gon pawòl ki di. Depi nan vant manman w, gon pawòl ki di sou ou, gon pawòl, gon liv ki ekri. Gon liv ki ekri sou lavi w, ènmi an mèt fè tout sa k depann de li pou ta detwi w, nan figi l la w ap grandi. Alelouya, nan figi l w ap grandi, olye l konprann li ka bare w, se gade l ap gade, yo pa ka bare dlo, dlo ap pete, menm jan pwovèb ayisyen an di, dlo pa janm bliye chemen l. Enben, lè misye wè l pa reyisi, l al fè plan ankò, e sa nou te wè, semèn nan, semèn, premye semèn desanm nan, sa nou te wè, nou te wè ke, e misye fè plan tout ti gason ki pral fèt pou yo tiye l. Amèn. Men misye pa t ka tiye Moyiz, paske Moyiz se li menm ki ta pral delivre Izrayèl anba jouk Ejipsyen yo ann esklavaj. E nou te wè osi an Matye chapitre 2, an Matye chapitre 2, kote lè Mesi a, lè Sovè lan fin fèt, wa Ewòd gen pwoblèm. Ewòd gen pwoblèm, gon etwal ki file, gon etwal ki briye, e pwofesi a te anonse gon wa ki pral fèt. Ewòd panike paske li konnen wa sa a, li pral de, moun sa a, bebe sa k fèt la, gon lòt wa Wa sa pi pwisan ke li, Ewòd santi li pral detwone, li pral soti sou twòn nan. Gen wout Bondye ap fè avè w, gen moun ki panike. Amèn, gen moun ki panike, moun sa santi, amèn, se avè w ke Bondye pral parèt. Pandan ke m ap salye sèvitè Maxon Saturné ki te ban m yon revelasyon dènyeman, kote ke Senyè Dye sèvitè a ouvè zye m sou pawòl sa, lè yon avyon anlè, gon lòt avyon ki atè, avyon an oblije tann sa ki anlè a desann, epi pou avyon ki atè a monte. E m ap di w aswè a, m ap di w maten an, m ap di w a midi sa a, m pa konn a kilè w ap tande m, Avyon pa w la gen pou vole. E lè avyon pa w la pral vole, gen ènmi k ap panike. Menm kote a, wa Ewòd fè plan, l rele maj yo. Li di, al gade kote Sovè a ne, kote l fèt, pou m al adore l. Epitou manti, se yon plan misye ap fè pou l al tiye Sovè a. Lè nèg yo ale vre, lè nèg yo ale vre, byeneme, pandan nèg yo rive, yo fin adore Mesi a, y adore Sovè la, Jezikri. Epi menm kote a, e nèg yo t ale pou y al adore e pou y al enfòme kote l ye, pou yo retounen pou y al di Ewòd men kote l ye pou l al tiye l. A men pandan nèg yo fin adore, gon somèy, nèg yo tonbe nan yon somèy, pandan nèg yo somèy, amèn, somèy la pran nèg yo, epi Lesenyè, Letènèl dèzame, Bondye n ap sèvi a, byeneme, oditè, oditris de la radyo Lawo, Bondye n ap sèvi a, parèt nan yon vizyon, parèt nan revelasyon, amèn, kot majisyen yo, kot maj yo ki te vin adore an, epi mèt la menase nèg yo, l di nèg yo, si n manke tounen al di Ewòd, men kote bebe a ye, m ap detwi nou ak tout ras nou, ak tout fanmi nou, epi menm kote a, Letènèl di nèg yo, fè yon lòt wout. E se kòmsi m ta di w, byeneme, anojou, pandan m ap pale avè w la, Ewòd ki te voye nèg yo al gade kot bebe a ye pou l vin tiye l la, anojou, Ewòd poko janm jwenn nèg sa yo. Alelouya! M pa konn kiyès k ap swiv ou. M pa konn kiyès k ap chèche kote w ye. M pa konn ki ènmi ki a la rechèch ou. O non de Jezikri, pandan w ap tande m kounye a, ke Letènèl fè ènmi sa a mache san rete. San rete. Ke l ap mache san rete, ke l ap monte desann, e san l pa ka wè w, san l pa ka jwenn adrès ou, o non de Jezikri de Nazarèt. Letènèl menase maj yo nan yon vizyon, nan yon revelasyon pou l di nèg yo, pa tounen kot Ewòd. Si nou manke al di Ewòd, men kot bebe a ye, enben m ap detwi nou. Letènèl menase ènmi an nan yon vizyon. Epi nèg yo pa janm tounen, nèg yo fon lòt wout, nèg yo pa janm tounen. O non de Jezikri de Nazarèt, ke tout sa k ap mache dèyè yo, ke yo pèdi wout yo, ke wout yo twouble, ke wout yo twouble, menm jan tèks la di, si yo te vin nan yon sèl chemen, ke yo twouble nan sèt chemen, ke yo pèdi wout yo, o non de Jezikri de Nazarèt. Byeneme, Dieu délivre à travers des songes. Bondye leve moun atravè de sonj. Bondye pale atravè de sonj. Enben, ènmi an li menm, kisa l fè? Li detwi atravè de sonj. Enben, atravè de revelasyon, de rèv. Se pou sèt rezon nou di w pandan mwa sa, n ap priye kont les rêves, kont les mauvais rêves au milieu de la nuit, kont les mauvais rêves du diable, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Dieu agit nan vizyon, Dieu agit à travers les songes. Menm jan tèks la di, dans le psaume 127, le verset 2, li di, il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Pandan moun ki nan Bondye a, moun k ap mache dans la fidélité a, moun k ap mache dans la sanctification, moun ki dakò mete vi l apa pou Bondye a, moun ki dakò mennen yon vi de sentete pou Bondye, sa moun ap batay, ap goumen pou yo fè lajounen, moun sa pandan l ap dòmi, Bondye ap travay pou li. Oh, alelouya, PDG, amèn. Lè w dakò ret fidèl, lè w dakò mache dans la sanctification, lè moun Bondye a, lè sèvant, sèvitè Bondye a, dakò mache dwat selon la parole, sa moun ap swe, ap goumen, ap redi pou fè pandan lajounen, moun sa li menm, pandan l ap dòmi, Bondye ap travay pou li. Pandan l ap dòmi, e sa fè gen de sonj, gen de rèv ke w ap fè, ou ta dwe mouri nan rèv la, se paske pandan w ap dòmi, Bondye ap batay pou ou, Bondye ap travay pou ou, parce qu'il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Letènèl pale atravè de sonj. An nou gade an Jenèz chapitre 46. Egzakteman, an Jenèz chapitre 46, an nou gade l ansanm avèk sèvitè. Jenèz chapitre 46. Jenèz 46. Oh, gloire à Dieu. Jenèz 46. Ann nou li tèks sa ansanm avè m. Kèlkeswa kote ou ye, ou menm ki lakay ou, kèlkeswa kote ou ye, gade l ansanm avè m. Jenèz 46, le vèsè 2. Amen. Gloire à Jésus, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w ankò. Ou menm ki Etazini, Kanada, Lafrans, kèlkeswa kote ou ye, gloire à Jésus. Dieu parla à Israël. Genèse 46, verset 2. Dieu parla à Israël dans une vision pendant la nuit. Pendant la nuit. Et il dit, Jacob, Jacob. Israël répondit, Me voici. Le verset 3. Et Dieu dit, Je suis le Dieu, le Dieu de ton père. Ne crains point de descendre en Égypte, car là, je te ferai devenir une grande nation. L'Éternel parlait avec Israël, amen, parlait avec Israël pendant la nuit. Et il dit, Jacob, Jacob. Israël répondit, Me voici. Pendant la nuit, amen, dans une vision, dans un songe, il parlait avec Israël. Epi Jakòb reponn, Izrayèl, Jakòb reponn, amen, li di Jakòb konsa, ou mèt, ou pa bezwen pè pou desann ann Izrayèl, kote w ale a, se la w pral donnen, se la w pral grandi. Dieu pale atravè de sonj. Dieu pale nan vizyon. Bondye pale nan revelasyon. Amen. Ann nou gade vèsè, Jenèz chapit 40, le vèsè 5. Jenèz 40, vèsè 5. Genèse 40, le verset 5. Dieu parlait à travers les songes, bien-aimé. Genèse 40, verset 5. Genèse 40, verset 5. Pendant une même nuit, l'échanson et le panetier du roi d'Égypte, qui étaient enfermés dans la prison, eurent tous les deux un songe, chacun le sien, pouvant recevoir une explication distincte. Tande, e chans, e mesye, de mesye sa yo, ke wa te mete nan prizon an, nèg yo fon vizyon. Epi kiyès ki pral rakonte nèg yo vizyon an? Se Jozèf, paske Lesenyè te bay Jozèf yon gras. Lesenyè bay Jozèf yon, amèn, yon espri dentèlijans pou l entèprete dè sonj. E se la, se apati de la, delivrans Jozèf pral kòmanse. Se apati de la, piske Jozèf gen yon kapasite nan li, e sa k fè lè Bondye fè w yon pwomès, Bondye tou met yon kapasite nan ou, atravè kapasite sa a, pou l akonpli pwomès li nan lavi w. Pa bliye, n ap priye, amèn, n ap priye jodi a kont lè rèv, tout mwa sa, kont lè move rèv, kont move sonj ke w ap fè nan dòmi. Amèn, ke w ap fè nan somèy pandan w ap dòmi, w ap fè vye rèv, se pou sa ke n sèvitè w n ap priye pandan tout mwa sa a, o non de Jezi Kri de Nazarèt. E se la delivrans Jozèf pral kòmanse. An nou gade, amèn, amèn, Jenèz 40, le vèsè 9. An nou gade vèsè 9. Dieu parle à travers les songes, bien-aimé. Le chef des échansons raconta son songe à Joseph et lui dit, Dans mon songe, voici, il y avait un cep devant moi. Sonj. La, pwomès Joseph la pral kòmanse pral parèt pou l akonpli. De nèg sa yo, wa mete nan prizon, nèg yo vin tonbe nan menm prizon a Joseph. Epi nèg yo di Joseph, men ki vizyon ke nou fè. Epi Joseph pral rakonte nèg yo vizyon an, e jan Joseph rakonte nèg yo vizyon an, e se konsa nèg yo pral soti nan prizon an, e nèg sa yo te menm pwomèt a Joseph ke y ap fè yon bagay pou li, men o kou de la wout, nèg yo bliye Joseph. E m ap di w, byeneme, lòm pa rive avèk ou. Lòm ap toujou lage w nan wout. Lòm ka toujou pwomèt ou l ap fè yon bagay, men lòm p ap rive avèk ou, se nan wout. E sèlman Bondye k ap rive nan stasyon avè w, men lòm se nan wout li gade w, se nan wout li lage w. Menm jan m toujou di pawòl sa, lòm bay sachè dlo, Lòm bay bidon dlo, men Bondye bay sous. Alelouya. Kèlkeswa sa w wè yon moun ba ou, se yon bidon dlo li ye. Kèlkeswa jès ou wè yon moun fè avèk ou, se yon bidon dlo. Amèn. Men moun ki bay sous la, se Bondye ki rele. Pandan m ap di sa, pandan m ap di sa, byeneme, m sonje lè Sara mande Abraram pou l met Agar deyò. Enben, amen, sa manje Abraram. Enben, Abraram pran yon bout pen ak yon galon dlo, li bay Agar. Enben, o kou de la wout, galon dlo a fini nan dezè a. Li pa gen dlo pou l bay Izmayèl. Enben, gen yon zanj ki vini, ki mete yon sous, amen, pou Agar nan dezè a. Enben, sètènman, lòm bay galon dlo, men Bondye bay sous. Alelouya. Pandan w ap tande m kounye a, m pa konn ki galon dlo yon moun te ba w ki fini, e m deklare o non de Jezikri, piske galon dlo lòm te ba w la fini, e ke Bondye pete yon sous pou ou, o non du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Se la, ebyen, piske, amen, Joseph eksplike sonj lan, Bondye revele, Bondye bay Joseph yon kapasite pou l eksplike sonj lan. Byeneme, ann nou gade ankò Jenèz 41, le vèsè 11. Jenèz 41, Jenèz 41, le vèsè 11. Tèks la di, vèsè 11, nous eûmes l'un et l'autre un songe dans une même nuit, et chacun de nous reçut une explication en rapport avec le songe qu'il avait eu. Menm kote, lè nèg yo fin soti nan prizon an, vèsè 12 la di, il y avait là avec nous un jeune Hébreu, esclave du chef des gardes, nous lui racontâmes nos songes, et il nous les expliqua. Ou wè kote Bondye kòmanse ap fè yon wout pou Joseph? Bondye fè Joseph yon pwomès, tout mati Joseph pase. Amen. Piske Joseph te fè nèg sa yo yon byen, amen, nèg yo ale, nèg yo pwomèt Joseph, amen, y ap tounen, y ap delivre l, y ap fè yon bagay pou li, pou l soti nan prizon an. Paske Joseph te di nèg yo, lè nou rive kot wa a, n a sonje m. Nèg yo bliye Joseph. Amen. M di w, lòm ka bliye w, Bondye ap kreye yon bagay, Bondye ap kreye yon evènman pou parèt ansanm avèk ou, paske lòm p ap rive ansanm avèk ou. Menm kote a, men wa ki fè yon sonj. Wa bezwen yon nèg ki pou eksplike l sonj lan, li pa kapab. Amen, nèg sa yo Joseph te eksplike sonj pou li a, pou yo a. Amen, nèg yo pral pale wa de Joseph, pral di, amen, lè nou te nan prizon an, gon jèn ebre, nou te fè yon vizyon ki te eksplike nou, ban nou al pale avèk jèn ebre sa a, petèt misye ap ba nou eksplikasyon an. Petèt le Seigneur a, amen, a revele l eksplikasyon an, wa l ap ba ou l. Ebyen, byeneme, atravè yon sonj, atravè yon sonj, atravè yon sonj ke Farawon fè, ebyen, Bondye pral libere Joseph. Èske ou wè jan Bondye delivre atravè le sonj? Amen, Bondye pale, Bondye aji, Bondye delivre, Bondye libere atravè de sonj. Bondye fè de pwomès atravè de sonj. Bondye fè de pwomès atravè, Bondye pale atravè de sonj, byeneme. Amen. Menm kote a, Bondye, atravè yon sonj, Bondye pral akonpli yon gran pwomès ke Bondye te fè jèn ti gason sa ki se Joseph. Bondye pwomèt li ke l ap leve l an dinite. Amen. Tout frè l, tout fanmi l ap vin pwostène nan pye l. Yon grenn vizyon pral leve Joseph an dinite. Yon grenn vizyon, byeneme, yon grenn revelasyon, an Jenèz chapitre 41, le vèsè 25 a 44. Amen. Gade yon grenn, amen, yon pakèt pwomès Bondye fè nèg la. Bondye di l ap leve l an dinite atravè yon grenn vizyon. Bondye pral leve Joseph an dinite. Wa fè yon vizyon, okenn majisyen, pa gen youn nan majisyen yo ki kapab eksplike, amen, wa vizyon an, amen, Joseph ki gon lespri dentèlijans nan li, li pral rakonte wa ki revelasyon ke li te fè. E sa k fè m renmen dan le vèsè 37, lè Joseph fin rakonte, Joseph fin rakonte wa tout eksplikasyon rèv la. Dans le verset 37, tèks la di, ces paroles plurent à Pharaon et à tous ses serviteurs. Et Pharaon dit à ses serviteurs, trouverions-nous un homme comme celui-ci, ayant en lui l'Esprit de Dieu? Alelouya. Amen. Lè Bondye fè yon pwomès, byeneme, se jere pwomès la k anndan w lan. E m vin di w jodi a, byeneme, tout moun k ap tande m la jodi a, m pa konn ki laj ou, m pa konn ki laj ou, m pa konn ki sa Bondye te pwomèt ou, m pa konn ki sa Bondye te di w, m ap di w sa Bondye te di w la, li pa ni devan w, li pa ni dèyè w, li pa ni adwat ou, li pa ni agoch ou, sa Bondye te di w la se anndan w li ye. Oh, alelouya. Amen. An dotre tèm, si m vle fè w konprann pi byen, m ap di w avni w nan Bondye. Avni w pa ni devan w, ni dèyè w, ni adwat ou, ni agoch ou. Avni w se anndan w li ye. Avni w se anndan w. Amen. Sa k pral leve Joseph, se Lespri de Dye ki anndan Joseph ki pral leve l. Paske si Joseph pa t gen lonksyon, oh, alelouya, alelouya, si Joseph pa t gen onksyon, li pa t gen Lespri de Dye anndan l, li pa t ap ka rakonte revelasyon sa a. Paske yon nèg ki dòmi k fè yon rèv, epi l ap chèche eksplikasyon an, pèsonn pa ka ba li l. Sa dwòl. Paske menm lè w te dòmi sou menm kabann avèk nèg la, li fè yon, avèk moun nan, li fè yon rèv, ou p ap ka konn rèv la. Men Lespri de Dye amèn, ki revèl, paske tèks la di, les choses cachées sont à Dieu, mais les choses révélées sont à nous. Men pou Bondye revele n les choses cachées, fòk Lespri de Dye anndan nou. E sa fè m vin di w jodi, amèn, sa k anndan w lan, jere l, amèn. Pa dakò pèdi l pou anyen, o alelouya. Pa dakò pèdi onksyon w pou anyen. Pa dakò pèdi prezans Bondye pou anyen. Pa dakò pèdi Lespri de Dye pou anyen. Pito w dòmi grangou, pito w p ap travay, pito w pa ka peye bil, men gras ou anndan w, men onksyon w anndan w, men Lespri de Dye anndan w. Alelouya. Pa dakò negosye gras ou. Pa dakò negosye Lespri de Dye anndan w. Pa dakò negosye gras Bondye anndan w. Pa dakò negosye sentete w. E sa k fè m ap di w, m ap ba w yon priyè pou fè. Sa se priyè pa m Bondye revele m. Amèn. Ou wè lè w ap lapriyè, toujou di Bondye, m bezwen gras pou m fè levanjil. M bezwen onksyon pou m travay pou ou. M bezwen gras pou m fè levanjil. M bezwen onksyon pou m travay pou ou. M bezwen pwisans pou m konbat dyab. Men tanpri, Senyè Dye, pa kite onksyon m pi wo ke krent ou anndan m. Oh, alelouya! Amèn. Se pou la crainte de Dieu pi wo ke onksyon ou. Se pou la crainte de Dieu anndan w pi wo ke pwisans ou genyen. Amèn. Se pou gen plis krent ke pwisans. Alelouya. Se pou gen plis krent ke onksyon. Se pou krent lan pi wo. Se pou krent ou pi wo ke tout sa w posede, o non de Jezikri. Atravè Lespri de Dye, Jozèf pral revele vizyon an, epi Jozèf pwostène. Amèn. Le Farawon, Farawon pwostène. Farawon di, kyèt! Pawòl sa fè m byen. Èske m kapab jwenn yon nèg ki pou eksplike m yon bagay konsa? Waw! Epi, e vèsè 39, tèks la di, e Farawon di a Jozèf, Puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Je t'établis sur ma maison et tout mon peuple obéira à tes ordres. Oh, alelouya. Atravè yon sonj, atravè yon vizyon, atravè yon revelasyon, gad yon pòs yon nèg pral jwenn. Oh, alelouya. Amèn. Lè m gen gras Bondye anndan m, gras Bondye ap revele m tout sa k kache. Amèn. Atravè yon grenn vizyon. Amèn. Èske w wè jan yon pwomès pral akonpli atravè yon sonj? Atravè yon vizyon, Bondye pral leve yon nonm kòm premye minis nan yon tè etranje. Ou menm k ap tande m ki Kanada, ki Lafrans, ki Etazini, ki nan Brezil, ki Chili, m pa konn ki nan Lèzantiy, Matinik, Gwadloup, amèn, m pa konn kote w ye w ap tande m, men m ap di w, depi w dakò jere sa k anndan w lan, atravè menm jan Bondye te leve Jozèf nan yon sonj, Bondye ka leve w atravè de sonj ke l ap ba ou, atravè sa ke l te di w. O non de Jezikri de Nazarèt. O alelouya. Bondye ka fè gras. Bondye ka leve w avèk Lespri de Dye ki anndan w. Bondye ka leve w. Amen. Se konsa Bondye pral akonpli pwomès li nan lavi Jozèf atravè yon sonj, paske Bondye pale atravè de sonj. Byeneme, yon, amen, ankò Dieu délivre dans une vision. Ankò Bondye delivre nan yon vizyon. An Daniel chapitre 2, le verset 19. Daniel chapitre 2, verset 19. Ann nou li tèks sa ansanm avèk mwen. Daniel chapitre 2. Daniel chapitre 2. Oh, alléluia. Daniel chapitre 2. Ouvè Bib ou ansanm avèk mwen nan Daniel chapitre 2. Dieu délivre à travers des songes. Bondye beni. Bondye delivre. Bondye leve Joseph à travers yon sonj. Bondye akonpli, amèn, yon pwomès ke l te fè yon sèvitè l atravè yon sonj ke wa a fè. An Daniel chapitre 2, le verset 19. Nou gade vèsè 19 la. Alors, le secret fut révélé à Daniel dans une vision pendant la nuit, et Daniel bénit le Dieu des cieux. Daniel prit la parole et dit, Béni soit le nom de Dieu d'éternité en éternité. À lui appartiennent la sagesse et la force. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Tande sa Daniel, jan Daniel ap beni Bondye. Kisa ki pase? Le roi Nebuchadnezzar fè yon vizyon. Menm kote wa fè yon vizyon, pa gen pèsòn talè a n te wè se wa, wa Farawon ki fè yon vizyon, Jozèf pral revele sekrè a, Jozèf pral revele vizyon an. Enben, la a se Daniel, sèvitè, jèn ti gason ki desann nan peyi etranjè, ki desann a Babilòn. Men Daniel piti vre, men Daniel gen yon gwo Bondye anndan l. Nan zye moun ou ka piti, nan zye moun ou ka pa sanble anyen, men degaje w pou gen gwo Bondye sa anndan w. Degaje w pou gen gwo Bondye sa anndan w. Menm kote a, wa bay lòd. Li di tout nèg ki revele m, wa reve, wa voye chèche tout masonlòj, tout maj, amèn, tout majisyen. Li di nèg ki revele m vizyon sa ke m fè a, m pa sonje rèv la. Wa Farawon te sonje rèv la, men l pa t konn eksplikasyon l. Jozèf eksplike m eksplikasyon an, men dat la, an Danyèl chapitre 2 la, wa sa li menm, li fè rèv la, li pa sonje l ditou. Li pa sonje rèv la ditou. Sa se de gran, sa se de diferans. Amèn. Pou pwomès Jozèf la li menm, amèn, wa a te sonje rèv li te fè a, men li pa t konn eksplikasyon l. Men, an Danyèl chapitre 2, la, le wa Nebikadneza fè yon vizyon, li pa sonje l. Non sèlman li pa sonje rèv la, li mande pou yo fè l sonje l. E l mande, lè yo fin fè l sonje l, pou ba l eksplikasyon. Ah! Alelouya! Gade yon Bondye ki pale atravè dè vizyon. Bondye pral revele Danyèl. Non sèlman Bondye revele Danyèl, men ki rèv wa Nebikadneza fè, e Bondye pral bay Danyèl gras pou l eksplike vizyon an. Oh, alelouya! M pa konn kisa ki mare nan vi w. M pa konn kisa w ap travèse ke w pa ka konprann, ke le Seyè ba w gras. Menm jan tèks la di, Danyèl gen yon lespri siperyè nan li, alelouya, o non siprèm de Jezi Kri de Nazarèt, ke le Seyè ba w kapasite, alelouya, ke le Seyè ba w lespri dentèlijans pou konprann sa w ap travèse a. Si l de Dye, si se yon lekòl ke w ap pase, oubyen si se dyab ki mete w nan sa w ye a. Amen. Pafwa nou konn ap travèse de moman nou pa konprann nan kisa n ye a, ke le Seyè ba w lespri siperyè la pou w kapab konprann. Danyèl, lè wa Nebikadneza mande mesye yo rèv la fè l sonje l e bay esplikasyon, wa di tout nèg ki fè m sonje rèv la e ki ban m esplikasyon l, men ki rekonpans ke m ap ba li. Men si nou pa fè m sonje rèv sa, ban m esplikasyon l, m ap fè lakay nou tounen dekonb. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki Ayisyen, ou konn sa k dekonb. Mo dekonb lan, se 12 janvye nou konnen l. Lè moun te anba dekonb, anben, wa di nèg yo, si nou pa fè m sonje rèv la e ban m esplikasyon an, m ap fè lakay nou tounen dekonb, m ap detwi lakay nou. Lè wa aprann sa, Lè David, lè Danyèl aprann sa, David al kote mesye yo, l di mesye yo, fè m wè avèk wa a. Epi Danyèl al kot wa, l di wa, ban m 3 semèn, m pral lapriyè. Bondye kapab revele m. O, alelouya. Sa se yon òm de fwa. Yon òm ki gen lafwa otantik, ki gen lafwa vivant. O, alelouya. Ke Letènèl ba w yon fwa konsa. Danyèl di wa, ban m 3 semèn pou m al kot Bondye avan w aji. Se pa sa wa vle detwi tout moun nèt. Gon kote wa di m ap detwi entèl, gon kote wa di m ap detwi tout nèg nèt. M ap detwi tout moun nèt. Enben Danyèl di ban m al lapriyè. Enben dan lapriyè, Bondye revele Danyèl sonj lan e Bondye bay Danyèl eksplikasyon an. Amen. Lè Danyèl fin eksplike wa a eksplikasyon rèv la, non sèlman di l ki rèv ke l te fè, e Danyèl eksplike l rèv la, an Danyèl chapitre 2, le vèsè 46, mwen renmen tèks sa a. Oh, alelouya. Danyèl piti, men l gon gwo Bondye anndan l. Alò, le vèsè 46, tande sa l di, byeneme, chè oditè, oditris de la radio La Route, au nom de Jésus-Christ. Alors le roi Nebuchadnezzar tomba sur sa face et se prosterna devant Daniel. Et il ordonna qu'on lui offrit des sacrifices et des parfums. Le roi adressa la parole à Daniel et dit, En vérité, votre Dieu est le Dieu des dieux. Alléluia. Et le Seigneur des seigneurs. Et le Seigneur des seigneurs. Oh, alléluia. Amen. Et puis, et le Seigneur des rois. Et il révèle les secrets, puisque tu as pu découvrir ce secret. Ensuite, le roi éleva Daniel et lui fit de nombreux et riches présents. Il lui donna le commandement de toute la province de Babylone et l'établit chef suprême de tous les sages de Babylone. Sa vle Daniel pran pwomosyon atravè yon vizyon, atravè yon revelasyon. Daniel pran pwomosyon. Eben, si Bondye delivre atravè vizyon, si Bondye delivre atravè de vizyon, si Bondye delivre atravè de sonj o milye de la nwi, si Bondye libere pitit li nan prizon atravè de sonj, atravè de revelasyon, eben Satan, ou wè ènmi an, li menm ou konn kisa l fè nan rèv, se detwi li detwi nan rèv, nan move rèv ke w ap fè a. An Jan chapitre 10, le verset 10, m toujou gade tèks sa e m medite sou li. Jan chapitre 10, le verset 10. Tèks la di, Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Ebyen, kisa tèks la revele w la? Si Bondye li menm, li vini nan vizyon, li delivre pitit li, li leve Jozèf atravè yon vizyon, atravè yon revelasyon. Li leve Danyèl atravè yon revelasyon. Anben, dyab la li menm konn sa l vin fè? Piske se dewobe, egòje, se misyon l sa, move rèv w ap fè nan dòmi yo, se detwi l ap detwi yo. Lè w ap fè move rèv sa yo. Tankou nan jou yo la, gon sèvant ki pale avèk mwen, li di m konsa ke li dòmi l wè gon mesye nwa ki vin kote l. Mesye nwa lan di l konsa ke, ou wè lè m bezwen moun se tèt ou m pran. Madanm nan annik pantan nan dòmi an, anojou dam nan gon tèt fè mal san rete. Tout kay doktè l ale l pa janm ka jwenn solisyon. Ou wè sa ènmi an vini l fè? Li di lè m bezwen yon moun se tèt ou m pran. Sa vle di la madanm sa si l pa rantre nan lapriyè fò, tèt fè mal sa l ap tiye l, l ap detwi l. L ap fini ansanm avèk li. Menm jan avantyè m t ap di w sa. Gen yon jèn fi ki dòmi, li wè yon sèpan nan dòmi an. Reveye l, reveye l tou pa ka leve. Gon bò l ki ale. Ebyen, m pral priye avèk chak moun k ap fè de move rèv nan mitan nwit, k ap fè vye rèv, k ap fè vye vizyon, vye revelasyon nan mitan nwit, paske Bondye li menm li delivre atravè de revelasyon, men Satan, piske misyon l se egòje e detwi, lan move rèv ou yo se detwi l ap detwi w. Se fini, l ap fini ansanm avèk ou nan move rèv ou yo. Fò w trè pridan lè w ap dòmi nan vizyon yo, se pou mande Bondye gras, mande Bondye onksyon pou konbat nan mitan rèv ou yo, lè moun ap vin goumen avèk ou pou gen viktwa sou yo. Men lè w pèdi viktwa nan dòmi, se detwi ènmi ap detwi w. Se detwi ènmi ap detwi w. Tankou moun k ap dòmi, ou wè moun ap vin kouche avèk yo. Ou menm ki marye deja, ou wè gon gason toujou ap vin kouche avè w, se detwi l ap vin detwi maryaj ou. Se kraze mari w l ap vin pran nan men w. Nèg sa ou wè k ap vin kouche avèk ou an la, se fwaye w l ap vin kraze. Ou menm k ap nan men, ki toujou yon fi k ap vin kouche avèk ou, se kraze l ap kraze fwaye w. Se detwi l ap detwi w. Kit ou jèn gason, kit ou jèn fi, ou kit ou marye deja, depi w wè moun ap kouche ansanm avèk ou nan dòmi, se detwi l ap detwi w. E m ap di w sa, amen, tankou gen yon byeneme k ap pale avèk mwen ankò semèn nan, ki rele m, ki di m konsa ke li dòmi, li wè ke gen yon moun ki lonje yon bwat prezèvatif ba li. Ou konn sa vle di, lè w dòmi, ou wè yon moun lonje yon bwat kapòt, nan bon kreyòl ki di kapòt ba ou, sa vle di wè, ou konn sa denmon an vin lage nan lavi jèn fi sa, li vin lage yon semans pou l ap fè, bon, m pa ka repete mo sou radyo a, ou gentan konprann. Paske ou pa ka jèn fi oubyen yon madan marye pou yon moun lonje yon bwat kapòt ba ou, ou konn ki sa l vle di. Paske tout medam ki kanpe anba poto limyè yo, paske yo tou mache avèk kapòt yo, medam ki kanpe k ap tcheke moun nan lari yo, amèn, inè, dezè di maten, onzè di swa, onzè di swa, yo tou avèk kapòt yo, wi, nan ti valiz la, lè y ap tcheke, ou konprann, lè y ap tcheke, yo ak tou kapòt, ou konprann, ou konprann, sa vle di, lè w dòmi, ou wè yon moun lonje yon bwat kapòt ba ou, ou deja wè ki semans li vin lage anndan w, yon semans pou w ap mache pran gason. Pou ap mache pran gason, ou ka marye la, mari w pa sifi pou ou. Se demon detwi l ap detwi atravè vizyon. Ou menm k ap dòmi, ou menm ki dòmi on lè, ou wè ke gon moun ki ba w yon kou nan dòmi, w ap pran kou nan dòmi, ou reveye, ou santi gon moun ki frape w, biw, anpi tou, lè w ap gade, ou pa wè moun nan, lè w pantan nan dòmi an, ou pa wè moun nan, e depi lè w leve an, ou santi gon kòt ou, gon bò kote w k ap fè w mal, kote w te pran kou a. M pral priye ansanm avèk ou. Ou menm ki dòmi tou, ou menm k ap dòmi, k ap pede wè ke ou nan ansyen kay kote ou te rete otrefwa, kote nan ansyen kay, swa lè w te Ayiti, nan ansyen kay kote ou te ye, swa lè w te nan mizè, lè w te nan povrete, ou ansyen kay, kòmsi lè w dòmi, ou nan ansyen kay, se son revelasyon de mizè. Dyab la vle tounen w nan mizè, li vle retounen w, fò w fè bak. Lè w ap pede wè ansyen kote w te rete, ansyen kote w te leve, chak tan ou menm ki soti andeyò, ki soti nan peyi w, amèn, amèn, k ap viv nan lòt peyi, epi vire tounen w ap dòmi, ou wè w nan peyi w, swa w nan peyi w w ap travay tè, ou wè w nan peyi w w ap bay manje, ou ap fè manje kuit, swa ou pa gen dwa dòmi w ap fè manje. Ou dòmi w ap fè manje nan peyi w. Sa vle di ou son moun, yo mare w nan peyi w. Ou son moun dyab reklame w pou w ap bay manje. Depi w ap dòmi, w ap bay, w ap kuit manje, w ap bay manje, se yon demon. Se lwa ki reklame w pou vin ba yo manje. Nou pral detwi yo, nou pral ranvèse yo o non de Jezikri de Nazarèt, nou pral detwi yo. N ap kraze yo. Kote w ye, w ap tande m kounya la. Amèn, o non de Jezikri. Nou pral fè priyè sa nan Apocalypse chapitre 20. Apocalypse chapitre 20, le verset 1. M renmen tèks sa. Ban m li l ansanm avèk ou. Apocalypse chapitre 20. Apocalypse chapitre 20. Amèn. Apot la di yon pawòl ki fò. Sèvitè a di, Apocalypse chapitre 20. Puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Il saisit le dragon, le serpent ancien, qui est le diable et Satan, et il le lia pour 1000 ans. Au nom de Jésus-Christ. M deklare kounya menm au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Menm zanj ke apot la te wè a, menm zanj ke sèvitè a te wè nan, menm nan tèks sa ke m sot li a, mwen òdone zanj sa kounya, au nom du sang versé de Jésus-Christ, tout kote yo fèmen w, Ou menm, amèn, ou menm k ap pede fè vye rèv, ou menm ki, amèn, ou menm yo fèmen anndan boutèy, k ap fè vye rèv nan dòmi, ou menm ki wè w ap sekwe boutèy, ou menm k ap pede wè ou byen lwen, ou nan lòt peyi, ou wè ou nan peyi w ann Ayiti, w ap pede wè ou nan vye kay, ou nan ansyen kay kote w te rete, ou se yon moun yo fèmen yon kote, ou se yon moun ke yo mare yon kote. M deklare menm zanj sa a, amèn, sèvitè a te wè, O non de Jezikri, ki gen yon kle nan men l, alelouya, ki gen kle labim nan men l, alelouya, ki gen yon chèn nan men l lan, m deklare o non de Jezikri, se pou menm zanj sa a desann, amèn, nan abitasyon manman w, desann nan abitasyon papa w, avèk kle a nan men l, al dekadnase w kote w kadnase, alelouya, m deklare tout kadna ki te fèmen w, Tout kadna ki te kadnase lavi w, lavi espirityèl ou, lavi finansyè w, lavi ekonomik ou, lavi sosyal ou, tout kote kadna te kadnase w, m deklare mwen delege zanj sa a o non du sang versé de Jésus-Christ. Zanj nan Apocalypse chapitre 20, le verset 1 an, ki gen kle labim nan men l, ki gen chèn nan men l. Alelouya, zanj sa o non de Jésus-Christ de Nazareth, m deklare kounya menm, m delege zanj sa a kounya o non du sang versé de Jésus-Christ, al dekadnase w kote w kadnase a. O non de Jésus-Christ, mwen delege zanj sa a kounya menm, amèn, al anchene tout demon, ni demon vizib, swa demon nan fanmi w, pwòp moun ke w ap fè byen, pwòp moun ke, amèn, ke w ap sèvi, ki mare w. O non de Jezikri, gen moun k ap rele w, voye mande w kòb lòt bò. Kòb sa a, se pa anyen l pral fè avè l non, se mare l pral mare w avèk li. Kèlkeswa moun ki te mare w, m deklare o non de Jezikri, amèn, zanj sa a, m òdone l pou l libere w, pou l lage w, epi pou l pran menm chèn ki te mare w la, anchene ènmi ki te anchene w la, o non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya. Au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom du sang versé de Jésus-Christ. Tout kadna ki te fèmen nanm ou. Tout kadna ki te kadnase nanm ou. Alelouya. K ap pede fè w fè move rèv nan dòmi. K ap fè vye sonj nan dòmi. M deklare zanj lan li desann. Alelouya. M deklare kounya menm zanj lan desann. Zanj ke apot la te wè nan Apocalypse chapitre 20. Zanj lan desann avèk kle a nan men l. O non de Jezikri, li dekadnase w, li ouvri kadna a, li mete w deyò, li libere w, moun ki te fèmen w lan, moun sa rantre nan prizon an, o non de Jezikri de Nazarèt. Paske sa ènmi an vle pou ou a, se li k ap tonbe ladan l, o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya, m deklare kote w te fèmen an, kote nanm ou te fèmen an, amèn, amèn, alelouya, nanm ou libere o non de Jezikri. E tout prizon ki te fèmen pitit ou, ki te fèmen mari w, ki te fèmen madanm ou, m deklare prizon an brize o non de Jezikri. Mwen òdone menm zanj sa a kraze tout prizon ki te fèmen w o non de Jezikri de Nazarèt. Ou menm k ap dòmi, k ap wè y ap kouche w, y ap kouche avèk ou nan dòmi. Li pa posib pou gen vye jèm, vye semans k ap tonbe nan tèren w. An Jenèz chapitre 12, le vèsè 10 a 20, Letènèl fè Abraram, fè Sara yon pwomès. Li fè yo yon pwomès. Eben, gen yon grangou ki tonbe nan peyi a. Abraram desann ann Ejip pou l al chèche manje, l grangou. Lè Abraram rive, Abraram di Sara konsa, konn sa k pase? Piga w kite yo konnen ke m se madanm ou. Fè yo konnen se sè w ke m ye. Se yon verite ke l ye. Li te demi sè Abraram. E demi sè Abraram ke li ye. Vrèman vre, lè l rive daprè lòd peyi a, lè l rive, depi se bèlfi ki gen nan peyi a, se madanm wa a pou l ye. Lè Sara rive, Sara byen kanpe. Ebyen, mesye yo aprann ke yon bèlfi desann nan vil la. Nèg yo al di wa sa. Anben, wa a voye chache Sara. E Sara gon pwomès sou tèt li. Sara gon Izarak ki dwe donnen nan matris li. Epi menm kote a, Sara antre, wa a pran Sara kòm madanm ni. Epi, byeneme, piske Sara gon pwomès sou tèt li, piske Sara gon benediksyon anndan l, nan tèren matris li, gen jèm ki pa ka tonbe nan matris Sara. Ou konn sa Letènèl fè? Chak lè wa a fin benyen, chak lè wa a fin benyen nan douch, ha, misye konnen l pral manyen Sara, swa l pral pase pye l sou Sara, misye gon lafyèv, yon latranblad ki pran l. Non sèlman misye malad, e misye pa gason, ou gran timoun ou konprann, misye pa ka kanpe. Letènèl frape non sèlman wa a, Letènèl frape tout fanmi misye nèt. Paske misye pa ka lage vye jèm ni an nan Sara, paske Sara gon pwomès sou tèt li. Ebyen, lè w ap pede dòmi, ou wè moun ap kouche w nan dòmi, anben, li detwi, y ap detwi tèren w. Vye jèm sa a dyab la vin lage nan ou an, l ap detwi destine w. Se detwi l ap detwi destine w. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Piske pawòl Bondye di an Ezayi chapitre 51. An Ezayi chapitre 51 vèsè 1, pawòl Bondye di, amèn, tèks la di konsa, se nan woche, sonje nan kote w te soti. Amèn, amèn, piske se nan woche a nou soti, tout woche a ki se Jezi Kri, tout sa ki nan Bondye, li nan mwen. Men, konsa tou, tout sa k pa nan Bondye pa gen dwa nan mwen. Enben, m deklare sou pawòl sa a, o non de Jezi Kri de Nazarèt, tout sa ènmi an te lage nan ou nan dòmi, tout sa ke w te resevwa nan somèy ou kòm pwazon, kòm vye semans ki kapab detwi lavi w, m deklare o non de Jezi Kri, mwen retire yo nan ou, mwen rache yo ak tout rasin, o non de Jezi Kri de Nazarèt, tout sa w te manje, tout sa w te bwè. Amèn. Te, ou menm ki konn wè y ap ba w te nan dòmi, ou menm ki konn wè w ap bwè kafe nan dòmi. Oh, alelouya. Ou menm ki konn wè w ap bwè bagay nan dòmi. O non de Jezi Kri, ou menm ki w ap manje nan dòmi, se vye semans k ap tonbe nan tèren w pou y al ba w maladi anndan w. M deklare o non du sang versé de Jezi Kri, amèn, tout sa ki nan ou ki pa sot nan Bondye, o non de Jezi Kri, ke w vomi yo, ke w rann yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Tout sa w te resevwa nan dòmi, kou ou te resevwa nan dòmi, moun ki te frape w nan dòmi, m deklare o non de Jezi Kri de Nazarèt, tout sa w te pran nan dòmi pandan somèy ou, mwen fè w rann yo o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn, m deklare, mwen fè apèl avèk les bras étendus de Dieu, avèk la main puissante de Dieu, m deklare ke men Bondye rantre anndan w, rache ak tout rasin, tout sa dyab la te lage anndan w pandan w t ap dòmi, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Alelouya. Tout sa yo te lage anndan w, tout sa w te pran volontèman ou envolontèman, yo te fòse w bwè ou manje nan dòmi, m deklare o non du sang versé de Jezi Kri, yo soti anndan w. O non de Jezi Kri de Nazarèt, e tout sa ki sot nan Bondye, amèn, ki nan ou, ke yo manifeste o non du sang versé de Jezi Kri de Nazarèt. Pa gen jwèt nan sa, byeneme. An Matye chapitre 13, le vèsè 25, tèks la di, men pandan ke lè jan dòmè, pandan ke lè jan dòmi, men lè jan dòmè, sè zènmi ven, sema de livrè pami le ble e san ala. Pandan n ap dòmi, ènmi an vini, li simen livrè pami nou. Li simen vye pwazon, li si pandan w ap dòmi, li vini li simen vye semans nan jaden w. Se pou w pa dakò, an Matye chapitre 13, le vèsè 25. Nan vizyon w, se pou w konbat tout ènmi. O non de Jezi-Kri de Nazarèt. Se pou w konbat ènmi an. M deklare o non de Jezi-Kri. Daprè pawòl sa, an Matye chapitre 13, le vèsè 25, tout vye semans, tout sa ènmi an te simen nan ou, nan dòmi ou nan je klè, mwen òdone trip ou kounye a. Alelouya. Bondye ban m pouvwa pou m pase trip ou lòd. Mwen pase trip ou, m pase vant ou lòd. Pandan m ap pale kounye a, o non de Jezi-Kri, w ap santi gon mòda, gon bagay k ap mòde vant ou. Alelouya. Alelouya, o non du sang versé de Jésus-Christ. M pa konn kote w ap tande m. Pandan m ap pale, pandan w ap tande vwa m kounye a, anndan radyo la wo kounye a, o non de Jezi-Kri. Alelouya. Tout vye semans ènmi an te lage nan tèren w, nan vant ou, m deklare m pase trip ou lòd. Se pou trip ou rann yo o non de Jezi Kris. Se pou yo soti nan vant ou. Kèlkeswa kote l te chita anndan w, li t al fè rasin, li t al kache, li t al dòmi, ke doktè pa t wè, men w toujou gon pwoblèm. Lè w al kay doktè, yo pa ka, tout egzamen ke w fè, yo pa ka wè sa k ap mache nan ou a. M deklare sa k ap mache nan ou an, sa k nan mwen an pi fò pase l. Ou menm ki gen bèt k ap mache nan kò w, o non de Jezi Kris, m ap priye avèk sèvant sa kounye a. O non du sang versé de Jezi Kris, m deklare bèt ki t ap mache nan kò w la, bèt k ap mache nan tèt ou, ou menm ki santi gon bagay k ap mache nan ponyèt ou, nan ponyèt goch ou, nan ponyèt dwat ou, nan pye dwat ou, nan vant ou, nan do ou, dèyè tèt ou, nan tout sèvo ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt, sa ènmi an te seme an, m deklare, m pase anndan w lòd, se pou anndan w vomi l, se pou anndan w rann li, o non de Jezi de Nazarèt, se pou anndan w rann li. Au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Au nom du sang versé de Jésus-Christ. Se pou tout, amèn. Tout kòd malefik ki lye w avèk Ayiti. Alelouya. Tout kòd malefik, tande byen. Lè m di w kòd malefik ki lye w avèk Ayiti, sa vle di ou kite peyi a, men ou toujou ap dòmi, ou wè Ayiti. Ou toujou ap dòmi, ou wè, se yon espri de mizè. Se yon espri de povrete. M te di w sa talè a. Ou pa gen dwa dòmi, w ap wè w nan ansyèn kay kote w te abite otrefwa. Se espri de povrete. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tout kòd malefik ki lye w avèk espri de mizè sa a, tout kòd malefik ki lye w avèk espri manman w, manman w mouri lontan, ou toujou ap wè manman w nan dòmi. Papa w mouri lontan, ou toujou ap wè papa w nan dòmi. Ou gon matant ou, ou gon tonton, oswa ou gon kouzen ou kouzin ou, yon fanmi w kèlkonk. S on kòd wi ki lye w, gon lyen ki lye w avèk li malgre li mouri, men w toujou ap wè l nan dòmi. Tankou, amèn, gon moun ki fin mouri deja, li antere, moun sa toujou ap vin pale avè w nan somèy, nan vizyon. Men s on lyen ki lye w ansanm avèk li. Mwen brize l kounye a. Tout lyen ki lye nanm ou, nan somèy, nan vizyon, nan revelasyon, ki fè w ap rankontre avèk moun ki mouri deja, nan katye w, yon moun ou konnen ki te mouri. Tout kòd, tout lyen, lyen dam ki te lye w ansanm avèk moun sa, mwen brize lyen an, o non de Jezi Kri de Nazarèt. M p ap kase kòd la non. Si m kase kòd la, yo ka pran kòd la, yo remare w ankò. Men tout kòd ki te lye w avèk mò, avèk moun ki mouri deja, o non de Jezi Kri, mwen boule kòd la. Se pou kòd la boule, pou yo pa jwenn li, pou yo mare w avèk li ankò. O non de Jezi Kri, ou menm k ap dòmi, k ap wè mò nan dòmi, tout kòd malefik, tout lyen malefik, tout lyann, lyann bannann, lyann lyanm, ki te lye w avèk mò moun ki mouri deja, o non de Jezi Kri, mwen brize lyen an, o non de Jezi Kri, mwen brize lyen an, mwen brile kòd la, mwen pete chèn nan, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ou menm ki dòmi, w ap wè w nan simetyè, ou wè w devan lakwa, devan bawon, ou menm k ap wè w ou nan simetyè, w ap mache nan simetyè, w ap pase nan simetyè, ou menm k ap dòmi, ou wè w lopital, ou wè w kouche lopital, ou espri de maladi, ou menm k ap wè ou nan dòmi, ou wè w nan simetyè, w ap mache nan simetyè, lyen sa ki te lye w avèk simetyè la, m deklare o non de Jezikri, mwen brize lyen sa ki lye w avèk bawon nan simetyè la, o non de Jezikri de Nazarèt, mwen brize lyen an, mwen libere w. M deklare apati de aswè, apati de aswè a, apati de maten an, apati de midi sa, 6 è di maten sa, kèlkeswa lè li ye la a, w ap tande m nan, ou libere o non de Jezikri. Mwen libere w, paske Letènèl mawen, Letènèl wen m pou m libere kaptif yo, Letènèl wen m pou m libere kaptif yo, o non de Jezikri de Nazarèt. Nan Apocalypse chapitre 6, le verset 8. Amen. Òm de Dye a wè yon bagay. Apocalypse chapitre 6. Ban m li tèks la ansanm avèk ou. Apocalypse chapitre 6, le verset 8. Dispoze w, wi, dispoze w, wi. Nou pral priye kont lamò, kont lespri de mò, espri de lamò, espri de lamò. Hein? Vèsè 8 la di, Je regardais, et voici parut un cheval d'une couleur pâle, celui qui le montait se nommait la mort, et le séjour des morts l'accompagnait. Apot la di konsa ke, mwen wè yon cheval ki gen yon koulè pal, E moun ki sou cheval sa, li rele lanmò e li akonpanye avèk sejou dè mò. Ou menm ki toujou wè chwal ki gen bèt, ou wè bèt k ap kouri dèyè w. Swa chyen, swa kabrit, swa bèf, swa mouton, kèlkeswa bèt ke l ye a, ou toujou wè k ap kouri dèyè w, anben se yon espri de mò. Se yon espri lanmò, gon zanj lanmò k ap swiv ou. E ou konnen tout Ayisyen konnen sa, depi w rive nan fen dane, toujou gon tren lanmò k ap mache ranmase tout Ayisyen, swa pa aksidan, swa pa yon maladi, swa pa bal, m pa konn, swa yon vye maladi, swa yon stroke. Gwo espri de mò. Anben, o non de Jezi Kri de Nazarèt, m deklare chwal lanmò sa a k ap kouri dèyè w la, kabrit lanmò, kochon lanmò, lanmò ki monte machin, lanmò ki monte moto, o non de Jezi Kri de Nazarèt, lanmò ki monte machin piblik, lanmò ki monte machin prive. O non, lanmò ki monte tren, lanmò ki monte bis, lanmò ki kanpe nan stasyon, nan metwo, o non de Jezi Kri, m deklare lanmò sa a, o non de Jezi, mwen detwi l, non sèlman mwen touye cheval la, mwen touye bèt lanmò a monte a, e m touye. Mwen touye lanmò ki te sou bèt la, o non de Jezikri, piske sèvitè a di an Apocalypse chapitre 6, le verset 8, li wè yon cheval pal, e moun ki sou cheval la, li rele lanmò, o non de Jezikri, bèt sa k t ap mache dèyè w la, non sèlman m touye bèt la, men moun ki te sou li k rele lanmò a, o non de Jezikri, m touye bèt la, e m touye espri lanmò a, o non du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. M deklare se pou viv, pou rakonte les merveilles de Dieu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ou menm k ap pede wè fanm nwa, fanm wouj, fanm tout koulè, se la femme d'Égypte, la femme d'Afrique ki dèyè w. Au nom de Jésus-Christ, m deklare, mwen depoze yon epe, épée de l'esprit, épée de la parole. M depoze epe sa nan men w. Epe sa, avan m depoze l, m pran epe a, mwen foure l, mwen tranpe l nan san Jezi, mwen anpwazone pwent epe a. M depoze epe sa nan men w. Chak swa lè w ap dòmi, mwen òdone lespri k sou mwen an. Mwen òdone onksyon ki avè m nan, epe sa pou l toujou akonpanye w nan dòmi. Lè w ap dòmi, o non de Jezikri, se pou san pitye pou dyab. Kèlkeswa fòm ènmi an pran, li pran fòm mari w, li pran fòm madanm ou, li pran fòm pitit ou, kèlkeswa fòm moun li pran, li mèt pran fòm moun ke w pi renmen an, m deklare epe sa m depoze nan men w kounye a, se pou san pitye avè l, pwent li anpwazone avèk le sang de Jésus-Christ, se pou foure l nan trip, kèlkeswa imaj ki vin devan w, kit imaj manman w, imaj fiyanse w, imaj pitit ou ki vin atake w nan dòmi, se pou san pitye, e m pase w lòd. O alelouya. Chak moun, oditè, oditris k ap tande m kounye a, m pase w lòd kounye a menm, o non de Jezikri, se pou kriminèl nan dòmi. Se pou kriminèl nan dòmi. Se pou san pitye nan dòmi. Kèlkeswa fòm ènmi an pran pou l vin atake w, pou l vin pran w sou riz, l ap itilize imaj moun ke w pi renmen an, pou l vin pran w sou riz, pou l detwi w, paske Dieu délivre à travers des songes, men dyab detwi à travers des songes li menm, l ap pran riz pou l vin pran fòm moun ke w pi renmen an, pou l vin atake w. M depoze yon epe byen file, avèk pwent li anpwazone, dans le sang de Jésus, kèlkeswa fòm, kèlkeswa sa k vin anfas ou a, se pou foure epe a nan trip li, met trip li deyò, au nom de Jésus de Nazareth. Oh, alelouya. Oh, Seigneur, mèsi anpil. Que ton nom soit béni, que ton nom soit loué, que ton nom soit exalté. Oh, alelouya. Mèsi pou chak moun ke w libere. Mèsi pou chak moun ki t ap tande m kounye a. Mèsi pou chak moun k ap tande m kounye a nan lè sa a. M pa konn nan ki lè ke yo y ap tande m kounye a, o non de Jezikri. Piske gras ou renouvle chak jou. Gras ou renouvle chak maten. Mizèrikòd ou pa fini. E se menm gras sa k ap renouvle nan emisyon sa a, o non de Jezikri. Chak moun ki t ap tande m, mwen di w mèsi. Alelouya, paske w libere yo, paske w beni yo, paske w chanje non yo, paske w ap delivre yo atravè vizyon yo kounye a. Tout vye rèv yo t ap fè nan dòmi, kounye a ou pral chanje rèv sa yo, yo pral fè bon rèv, yo pral fè bon vizyon, yo pral fè bon revelasyon. O non de Jezikri de Nazarèt, e Seyè, m mande w kounye a menm, domine sou lespri yo, domine sou somèy yo, beni panse yo, beni lespri yo, o non de Jezikri, nan dòmi, o non de Jezikri, menm jan tèks la di, dans le psaume 127, il en donne à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Seyè Dye, m mande w tanpri, lè y ap dòmi, ba yo zam, ba yo epe, ba yo gras, ba yo onksyon. O non de Jezikri, pou yo sispann kouri, amèn, lè ènmi ap kouri dèyè yo, men pou yo fè fas avèk ènmi an, amèn, pou yo venk li, pou yo detwi l, o non de Jezikri de Nazarèt. Mèsi pou chak moun, alelouya, ke w libere. Mèsi pou chak moun ke w ap beni atravè de sonj yo. Mèsi pou chak moun ke w pral bay pouvwa nan sonj yo, pou yo pa pèdi batay ankò nan dòmi, men pou yo gen viktwa, o non de Jezi de Nazarèt. Amen. Ke le Senyè beni w, ke le Senyè touche w, ke le Senyè fè w gras. Non pa w, se sèvitè w, frè Roudy Févry. O non de Jezi, ke le Senyè kontinye beni w, ke le Senyè kontinye fè w gras, ke le Senyè ba w viktwa. O non de Jezikri, mwa sa a, n ap priye ansanm avèk ou kont les rêves, kont les mauvais rêves, kont les mauvais songes au milieu de la nuit, kont vye sonj, kont vye rèv w ap fè nan dòmi. O non de Jezikri, atravè la parole, Dieu délivre à travers des songes, men ènmi an, li detwi atravè des songes. Ke le Senyè beni w, ke le Senyè touche w. O non de Jezikri, pa bliye, n ap prepare pou aksyon de gras nou, n ap genyen 10, 11, 12 janvye. O non de Jezikri de Nazarèt, prepare w, kèlkeswa kote w ye. Amen, se pou w la nan aksyon de gras sa, menm lè ke w pa ta la, o non de Jezikri, men w ap voye ofrann ou ale, o non de Jezikri de Nazarèt, pou aksyon de gras sa nan radyo entènasyonal, amen, Radyo Lawo Entènasyonal. Ke le Senyè beni w, ke le Senyè touche w, ke le Senyè fè w gras, o non de Jezikri de Nazarèt, amen, ke le Senyè beni w, ke le Senyè ba w pouvwa nan sonj ou, o non de Jezikri, pou gen viktwa nan sonj ou, pou domine sou dyab nan sonj ou, pou dyab pa domine w nan rèv ou ankò. Ke le Senyè ba w zam, ke le Senyè met bòt nan pye w, ke le Senyè met kas nan tèt ou, ke le Senyè ba w boukliye, ke l ba w kiras, ke l ba w jile, ke l ba w senti, pou kanpe, pou sispann kouri nan rèv li ap kouri dèyè w, men pou vire fas ou, pou venk ènmi an, o non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya. Tout mwa sa, n ap priye ansanm avèk ou. Kit ou rele m dirèkteman, m ap priye ansanm avèk ou kont lè move rèv. Kit ou menm ki nan lis de priyè mwen, ou menm ki nan lis sa a, amen, ki devan m nan, m ap kontinye priye pou chak moun, o non de Jezikri de Nazarèt, ki nan lis de priyè sa, k ap fè move rèv. Tout mwa sa, se pou kont move rèv n ap priye, moun k ap fè vye rèv nan dòmi, o non de Jezikri de Nazarèt. Ke le Seyè beni w, PDG Jorens, ke le Seyè beni w. Alelouya, la parole puissante. Que le Seigneur bénit la famille Jorens, au nom de Jésus. Bondye beni w, Bondye fè w gras, au nom de Jésus. Amen. Se mwen k pou di w jan m beni lè mwen branche. Lè mwen branche radyo la o. Se mwen k pou di w jan m beni lè mwen branche. Yeah. Lè mwen branche radyo la o. Se mwen k pou di w jan m beni lè mwen branche. Yeah. Lè mwen branche radyo la o. Se mwen k pou di w jan m beni lè mwen branche. Lè mwen branche radyo la o. Gade, zanmi m, pandan w sou wout la w ap tann wayòm Bondye a, mwen ofri w zanmi sa a. Radyo Lawo, le réseau de l'évangile pratique et triomphant. Lè mwen branche radyo la o. Lè mwen branche radyo la o. Lè mwen branche.